Jay, Jay. Lage m, lage m, lage m, lage m. Ou wè mwen sou kabann nan la. Kòman ou fè vin sou kabann nan la? Ou menm ki te rele m nan telefòn nan. Kòman l fè la? Jennifer pa. Ou konn nimewo telefòn nan? Li rizyèz ankò, li rizyèz ankò. Epi se yon kras pa dèyè w menm, kras pa dèyè w menm. Jay. Lage m nan men m pou m kite. Lè w te vini an Jenny m te byen apresye w ok ti mesye ap fè vòl ok men mwen menm map retire tèt mwen nan baz sa lè polis vini Jenny ou konn kisa k ka gen Jenny hein poukisa w pa tounen bak lakay ou ou genlè lakay ou pou vòlè. Ok, ok, èske ou ka ban mwen ide de kisa m pral bay manman m lè m rive? Pandan m vin nan medsin nan? Ok, li voye w nan medsin. Kokayin petèt? Eseye tande m Jenny. Li voye w nan medsin, kisa w fè? Kòb medsin nan, w ap pase l nan bwè kleren, fimen. Se sa? Reponn mwen Jenny avan m pale. M pwomèt ou m ap pran w sa w di a, men m pa ka ba w tout. Paske, imajine w ke Granmoun mwen Solange panse ke m la la nan dans sa m ap pran kou medsin tandis ke mwen menm se bwè m ap. Jenny arèt! Yo di w tounen lakay ou wap pale m pa konprann sa wap di m nan non. Ok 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 M ap pale sa m ap pale sa. Di m yon mo, se sa m vle tande, di m yon mo. M ap pale a m ap pou m tounen lè m vini. Sa w di a kòmanse danje frè m jodi a. Kòmanse fè m enpasyante. Jenny, ou ta renmen m ba w ti konsèy? Ok, konsèy mwen pote pou jodi an, se jis mwen ta renmen w retounen lakay ou. Sa w di la? Pou w retounen lakay ou. E ou pa lakay ou menm? Ayiti se sèl moun k ap mouri wi. M pa anvi tounen. Bon, ou pa al mouri, pa vre? M pa vle w al mouri, paske vi w pran an m pa renmen l, chemen sa pa bon pou ou. W ap fimen, w ap bwè, oh! Yon bèl demwazèl tankou w. Ou pa gad nan miwa? Hola, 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 hola. M fèk vin jwenn nou nan baz la ti mesye. Poukisa pou nou trèt yo, pou yo la, pou bòs yo byen renmen m la, epi w ap bat pou w retire bra pou la sa? Ok. Jenny, paske m renmen byen pou ou. Se byen m renmen pou ou, Jenny. Depi yè m pa manje. Sa vle di, sa m ap di an pa enterese w, right? Kòman pa enterese m? Imajine ke m ap, lè kòb la pwoblèm la wi. Ou wè depi yè la, tout bon kòb la, m ap pran li mwen, li bwè li fimen avè l, li al mwen la pou manje. Ou vin lekòl, kòb yo ba ou pou fonksyone, ou jis pran ap gate konsa Jenny? Ou seryez? Sa fè pitit moun yo, kote pitit moun yo? Hein? E mwen tchwe l? E mwen tchwe l? An ki ka mwen tchwe l? E mwen tchwe l? Polis ma rele pou ou la. An e mwen tchwe l? Ay se mwen tchwe l? Sa Jenny fè m la? Apa Jenny tchwe pitit moun yo? Li antre avèk frè mesye. Jessica! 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 Oh Jezi! Gad yon fanm mechan! Jessica! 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 Jenny! Jenny! Jessica! Jessica! Mak, leve m pale ansanm avè w. M pa konprann Mak, ki avni pitit sa k nan vant mwen ansanm avè w? Ou pa regle anyen, chak maten, leve granm maten, kite lakay ou, pran lari, Ou pa panse avè mwen menm menm. Ou wè se ale tout ki, e pa ale pou tcheke sa, e pa ale konnen ki pou bay bagay pou manje nan kay la la. M pa pale de byen de ou menm Mak. Kilè m a di konsa w met yon bebe nan vant mwen, ou pran swen m maten, midi, swa? Sa ale yo, ale e pa frè m li ye? Ale, Men pa ale k te gwòs mwen. Ale fanm ou? Ale frè m li ye wi. Si ale ba w bagay. Mwen pa ka tande lè w ap pale m de ale an, li pa fè m byen. Ale frè w, frè pa w li ye. E pa frè pa m. Ale frè w. M gen frè m. A chak fwa m ap pale avè w de afè yon pitit ki nan vant mwen ou kole la, ale, ale, ale tankou se ale ki te pran m ki met pitit la anndan vant mwen. Talè, talè, ban m di w yon bagay. Lè w tcheke Alen w pa jwenn? Solisyon an se jwenn wi. Enben mwen menm mwen wont atò mwen bouke avèk Alen. Mwen m kòmanse santi m gen pwoblèm avè w, m wè depi w vin antre la ou toujou gon yon pololo pou w ap ban mwen bay pitit nan vant ou, mwen m pa grangou mwen menm. Pou m pa ta gen pwoblèm menm. Ban m di w, m santi ke si te pa t Alen ki te, si te pa t Alen ki te ka di m men yon 5 goud pou m manje, si te sa, M t ap gentan mouri m te ka al ansanm avè w. Sa Alen yo? Reponn mwen, sa Alen yo? Kòman? Alen, sa. Alen se frè w? Enben, se frè m li pa ras ou. E frè m ki ba w, e toujou e mwen menm ki ba w wi. Enben, an si frè w ban mwen, se ou menm ki toujou ban mwen. Enben. Men ou pa manke odasye, Mak. Sa vle di pandan se tan ou. Kiyès w ap di odasye a? Ou menm, Mak. Ou pa ka fin ansent mwen kounya pou se vle se Alen k ap. Alen gen madanm, li gen vi pa l, li gen fwaye l. E frè m Alen, e frè m li ye, li ba ou, li ba ou, e se si w pa t jwenn menm. Enben, antoulèka, Mak, m gentan wè kote m kanpe a. M gentan, ki mele m ou grangou, Mak? Kisa m pral fè pou ou nan ka sa la? Ki mele m tou avè timoun, sa w ap di m la mwen? M te ka grangou, m te ka ap vin nan mete m yon kote timoun, timoun, timoun. Baby, sa w manje la? Yon ti manje mwen gaye la. Bon, m pa fatige kò mwen. Mwen la fon ti repoze, leve byen bonè. Chita san m pa fè anyen cheri. Bon, si m pa fè, kiyès k ap fè yo? Ay! Chita mwen souple. Son jan w te manke m la cheri. Nan lari an m pa ka rete non. E ki kote w ta vle lè w ye? Si l pa bò isi a. M ap okipe w. Baby, yo toujou di sa, lè moun yo marye jèn, yo maryaj la pap dire. Ah, m pap ba w manti, mwen menm m ap fè efò. Fòk nan modèn. Wi. Oh, madanm Marc, vini wi. Non, m pa t bezwen l non. Vin non cheri, vin vini. Vin non. Ou mèt alèz. Jis m pa renmen lè w marye avè nou konsa non, ou tankou yon etranje pou nou, poukisa w fè m sa? M pa mare non, m wè n ap pale, pa t bezwen m te bezwen l. Enben, ki bagay serye n ap di dekwa mezanmi pou pa ta vini? Vin non, ou mèt alèz, chita chita. Vin non cheri, vini. Sèl chita ma. Poukisa w mare konsa? M pa mare non. M panse w ka alèz, bon ou abitye avè nou byen lontan nan kay la, m santi w mare. E pa sè m ou ye Jos? M konnen sa wi. Enben sa w gen avè m la ou mare avè m konsa? M di w vin chita ou pa vle, w ap fè m wont, vini sè. Ou gon pwoblèm, ou te bezwen yon bagay? Vini non sè, vini. Enben vin non, vin chita. A men, ou pase wè non, se ke w gon bagay pou di nou kanmenm, vin chita. Vini Jos. Ah depi w ale m ap fache avè w. Sa w fè m la Jos? Gade istwa li. Ok, mwen pran ti piman. Oh, manman ou nan kwizin toujou? Ah, m se makawoni m ap fè la wi. M bezwen w wi. Enben, m ap pale la? Ann fon ti chita pale. M pa vle bagay la brile non cheri. Ah, ok, ok, ann ret la. Manman, ou sanble ap fè bon ti manje jodi a. Ah, se ti makawoni n ap koupe apre sa m al koupe legim nan. Oh, manje prefere m. Oh, tèt chaje. Kòmsi mwen de jou an jou manman m ap vin pi gwo, sa k pase? Ah, ou konnen vye gaz wi. Ey, ou konnen m renmen w anpil manman. Mwen menm tou cheri m nan, mwen renmen w anpil wi. Depi w la ban m ti pawòl sa, rès lajan m bezwen nan men m la. Ay, e pa vre, e pa vre la sa. Ey, bagay m gen pou m di w, men m santi m jennen. Sa li cheri a. E pa bagay serye non. Wi manman, m sonje w te di m e lè m fin lekòl m ka vini, pa vre? Wi, m te di w sa wi. Sa k pase? Anyen. Oh, poukisa ou poze m kesyon sa a? Jis yon kesyon. Men non, e manman m ye, si gen yon bagay ou ka pale avèk mwen. Non, gen bagay kòmsi k ap pase, paske gen kèk moun k ap koze avèk mwen. M toujou met sa nan tèt mwen, manman m toujou di m lè m fin lekòl pou m renmen, gen bagay m pa ka fè. Wi, m toujou di w sa lè w fini lekòl ou, m pa di w pa renmen jiskaprezan. Men sèlman pa renmen nan lari, m pa wè lè w kanpe nan lari ap pale sa, m pa vle wè vye imaj sa yo menm menm menm. An bon moun ap pase wè timoun nan kanpe dèyè kay pa ti gason. Sa m pa vle. Se pa nan lari, se yon ti patnè lekòl lan k ap koze avèk mwen. K ap koze avèk ou. Pafwa lè nou di moun ap koze poutan nou gentan byen lwen avèk mennaj la, nou gentan pwofon avèk mennaj. Non, non, se pa vre. Sa m konnen yo deja m depase demwazèl. Se pa vre manman. Tande wi manmi m gon moun k ap koze avèk mwen poutan nou gentan renmen avèk nèg la lontan wi. E pa vre pou jan m alèz avèk ou sa. Ebyen ok cheri m ap tann. Ki moun moun sa ye? Bon m pa fin konnen yo twòp. Twòp non, sèlman m konnen papa l gen biznis, se sa? Non, e pa kesyon, e pa sa, sa pa sifi pou mwen. Papa l gen biznis la, e sifi l papa l? Epi manman se aprè n ap vin konnen moun yo byen. Non, non, fòk ou konnen sa, fòk ou konnen moun nan kiyès ki fanmi l, kiyès ki manman l, kiyès ki papa l, fòk ou konn enfòmasyon de moun, ou pa ka kouri konsa pou lage kò ba yon moun ou pa, ou pa, ou pa. Men manman m poko reponn li, se pa lè m vin pale avèk ou de sa. Men fòk ou konnen kiyès ki papa moun nan, fòk ou konnen kiyès ki manman moun nan. E pa sèlman pou annik di m wi gen tèl moun k ap pale avèk ou. Sa rele konsa, ou te byen bon ye? Ok, papa l rele. Papa l gen biznis anwo a la manman. Pa gen may Djouna avèk mwen. Manman se pa may. Poukisa nou lou konsa? Si w konnen papa l gen biznis, ou konnen non papa l? E si m ap mache nan lari a la ou gen yon pwoblèm la? Ok, papa l rele Bòs Masèl. Men wi. Ay mwen, mwen e gwo vant wap fè sèm. Mezanmi frèm. Cheri, cheri pran kou m la bebe. Bon ale m pa pou m tèlman arete. M te bezwen ale. Sak pase? Ou te bezwen yon bagay? Non, m pa bagay m te bezwen, m tap di m pral lopital la. Ok, men ou pa gen kòb? Non, m pa di se kòb m pa genyen non. M pa di se kòb m pa genyen. Enben, si w bezwen al lopital la ma chérie, kòb ou ap manke, pa vre? Non, m pa di sa non sè m. Ou konnen fò w gen ase de kòb, paske yo ka rive yo ba w fè egzamen sanzatann, ou pa konprann? Non, m pa di se kòb m pa gen, sof ke m ap pran lopital la kanmenm. Enben cheri, si w gen yon ti kòb, ba l yon ti kòb la met sou sa l genyen, ou pa konprann? M pa gen kòb la non. Ou pa genyen? M pa gen pyès kòb la, ma sè. Non, m pa di sa sè cheri, ou konnen mwen menm avè w nou pa gen pwoblèm sa ditou. M pa di sa non chouchou m nan. M prale. Ou travèse? Wi, m travèse. Ou konnen m te pase la, m te ka di w. Ebyen, n ap wè talè sèrèt. Ou konnen detanzantan fò m pase wè w. Mwen dakò sè. Ok cheri. Anben ok sè. Sa ki bòs Masèl? Humm. Ou gen rezon pa te banm non an. Bòs Masèl, kiyès sa pitit pam nan? Pa gen bagay konsa cheri m nan. Ou pa kontan nan fanmi ras moun sa yo. Kisa? Bòs Masèl? Ou pitit pa nan pitit bòs Masèl? Ey, gade si se nan dòmi ou ye bat pou pete pou reveye w. Pa gen bagay konsa menm. Pa gen tenten konsa la. Pou menm pitit bòs Masèl, ki bò w pase? Ki bò? Nan ki kay? Ki kote? Non cheri m nan. Ou mèt bay mesaj la pou mwen m pa asepte m pa dakò epi pa di mwen anyen ki ka fè m dakò. Paske m pap asepte l, li te mèt te grandou, li te mèt te gen lajan jis nan dan m pap tolere bagay konsa. Pòs Masèl, ey gade sè m nan kòman w di w pako reponn li, pa reponn li non, di manmi m pa asepte epi w fini, pwen ba. Si w jwenn yon lòt moun k ap koze avèk ou pran l men se pa pi pòs Masèl la. Manman se pa bòs la m ap renmen non se. Cheri mwen di w non m pa tolere l, m pa asepte l, m pa vle l e m pa dakò l. M pa, non gade w fè tèt mwen fè mal la, tèt mwen gentan gwo la. Ok manman ok. Oh. Sa l ye la bòs Masèl ou wè, tèlman lap fè m pale li fè sa sèch pa fòs. Kounye a w vin di m pitit bòs Masèl. Ala de koze mesye, gade kòman John ka te sanble avèk pitit bòs Masèl. Konnen John pa konnen wi. Franchman konnen l pa konnen. Jan m panse m te fin bon, m te fin byen rive, kounye a la men John bezwen mete m nan pwoblèm ankò. A yo di w sa wi. Kama li egziste vre. Li egziste. Mwen menm cheri m mwen fè tout ti vi sa pou John pa renmen avèk ti gason sa. Pa gen sa menm. Sa k pase? M santi Josline pa alèz. Josline mare. Cheri li e kòb li pa gen pou l al lopital la ou pa gentan sou men w, ou pa janm grate ou pa gentan sou men w. Cheri wi sa w pa ba kòb la ou pa genyen? M pa gen kòb sou mwen la non. Jis se labank lan pou m ale, men si Dye ve omwen pou m wè si m te ka fè sa w te di m fè a men m pa gen kòb la. Ou di w pa gen kòb. Si nou gon pwoblèm di yon lame, pa gen moun ki kenbe pwoblèm. Kòman w fè pa gen, ou pa gon goud la menm? Ah! Men, èske l bon tou pou m ap pede kite kòb kite li tout tan kòb la lakay la, w gaspiye plis kòb. Sa e move jan w fè a fi a ou pa ba l kòb la non, Alain. Cheri m pa gen kòb. Ou si ou pa gen kòb? Lè m gen kòb tou ou pa konnen. Ebyen men sa m ap fè. Genlè se kòb Josline pa gen. Josline pa gen yon goud nan men l la, nou pandan l di li gen kòb la. Ou panse si l te gen kòb li t ap mare pou l pale avè m konsa? M gon 5000 goud la, sa w panse si m ta ba li? Ah! Ou ka toujou ba li. Sa ret avè w. M ap prete l wi cheri. Non. W ap fin ba li l aprè vin mete m cho non. M pa di m ap mete w cho men konnen ke ou dwe m ou menm. Depi m ba li l konnen ou dwe m. Men w ka ba li l. Se figi vant li gwo men se te pou yon bagay plezi m pa t ap pran angajman sa. Ou ka toujou ba li l men pa mete m cho. De tout fason ou pa ban m yon vrè repons. Kisa w di m la menm bebe? M di w sa, ou ka ba li l men pa mete m cho pou li. W ap tann lè m genyen pou m ranbouse w. Kòman w ap pale avè m la cheri? Hein? Ok cheri, ok. Sa w ap ba li l. M wè depi e dosye Jocelyne ou prèske kòmsi w santi w ta divize ansanm avè m. Cheri bay. M ap rive kot Jocelyne m ap pot kòb la ba li. Byen ok. Nan ti valiz sa. Oh, Titit, kòman w ye piras mwen? Sa k regle? Tout bagay ok sè m nan? W ap fè ti netwayaj? Ebyen, ou oblije wi. Kot Mak? Depi maten Mak nan lari l soti wi. Granm maten sa Jocelyne Mak gentan nan lari. Sa Mak ap regle nan lari sa konsa? Ebyen, pa konnen. Bon m di w, lè moun ap mache san ou pa al fè anyen nan lari a, nenpòt bagay ka rive yo wi Jocelyne. Yon bagay ka pèdi la yo di se ou ki te pase la yo k pran l wi. Depi l jou kabrit nan kabann, se pou al tounen al. Bon Mak soti de men de pye, li antre de men de pye. Yo konn di konsa pousyè pye miyò ke pousyè mouda, Mak pèt mache l soti lè l vini se menm man parèy man. Sa l ap mache fè nan lari sa? Mande m ankò. Apre sa madanm, ou gentan goute yon bagay la? Hein sè m, ou gentan goute yon bagay? Jos, m pa la vre ou pa reponn mwen. Non, m pa di anyen. M te fè yon ti pwason la, m kite yon ti manje pou ou devan an wi. E vre. Men wi, apre sa, bon m di w, m te fè yon ti pale avèk mari m pou ou wi. M di fò l ba w yon ti kòb pou. Enben titit, li t ap bon wi vye ras mwen. Wi, m pale avè l. Paske m wè kòman bagay yo ye, Jos. Si w di m potko prepare anyen. M di l sa wi. M di l konsa, si w fè si l ba w ti kòb la, w fè ti komès la, w ap achte kèk ti grenn bagay, detanzantan w ap sanble kèk ti grenn bagay lè w akouche. Li t ap itil mwen wi, se yon lafi li t ap fè pou mwen titit. Jocelyne, e pa kou konn ba kout pa non sè m. Sèl sa m vle w konnen, ou konnen lavi a, chak moun gen etwal pa w, li gen lè pou l briye. Jodi a, gendwa se ou menm, demen si Dye vle se yon lòt. Men mwen menm, ou wè Bondye met nan men m la, si m bezwen kwit yon grenn diri blanch, m ka kwit li. Demen si Dye vle m gendwa ap trennen, se ou k ka ede m. E sa k fè mwen menm, ou wè lè yon moun dan le bezwen, depi m genyen m toujou fè yon fason pou m ede l pou m pa manje pou kò m. Titit, jan m wè lavi ap dewoule pou mwen an, m pa kwè gen vi pou mwen non. Pa di sa cheri, gen moun ki pi mal pase w ki p ap di sa w di a. M santi m dezespwa. Sa w di konsa Jocelyne? Men, menm si m ta mande Bondye lanmò, m pa janm ka jwenn lanmò. Mezanmi o, Jocelyne, konnen w se yon fanm ansent. Sa w prale sou tèt ou a, l p ap bon pou ou, l p ap bon pou bebe a. Fè respè w tande. Moun ki devan katolik la k ap mande anba yo p ap di sa w di a la non. Yo toujou wè gen lavi pou yo, toujou gen espwa wi. Yon jou sa ap chanje pou yo wi. Ki dire pou ou menm Bondye pa fè w malad w ap di sa? Pa gen espwa pou moun sa tout men mwen menm m santi pa gen espwa pou mwen ankò. Pa di sa Jos, pa di sa. Pa bay tèt ou pwoblèm cheri. Antouka, si sa ta vini pou mwen l t ap bon. M t ap kontan. M ap fè Alain ba w yon ti kòb pou w ka fè yon ti komès. Men sèl sa m ka di w, pa pede pran l pou mete l la pou w ap fè bèl manje, bay mak manje depi demen si Dye vle pou vin pou sa vin pi mal pou ou non. Konnen w se yon fanm ansent wi. Konnen depi kounye a pou w prepare ti grenn afè w. Mwen menm sè m chak m al nan mache a, depi m jwenn yon ti grenn bagay m ap achte l pou ou. Mèsi anpil. Pa pale cheri, pa pale, sa pa anyen. Mèsi anpil. Bondye konn sa w ap fè pou mwen. Sa pa anyen, se pa fè l pou mwen tou. Enben ok ke sè m nan. M devan tande man. Al mwen pran ti manje a wi. M ap pase pran, m ap manje sa. Piga w wont pou w pa ale non. M p ap wont, m ap vini. M ap tann ou cheri. Enben ok. Dakò. Mèsi. M pa t atann sa pou Titit non. Li se yon bon grenn moun wi. Men, pou jan m wè m ap viv la la franchman, m santi m vle dekouraje avèk lavi a. Pafwa, se dlo ki tounen lanouriti pou mwen, li k tounen vè dlo pou m bwè. Manmi, poukisa, poukisa w fè m vin la? Men m bezwen w. M kouche m ap repoze m. Bon, ou fè m vin la avèk, vin chita avèk mak Vakabon sa, mwen manmi mwen m deside m pa nan chita, m pa nan chita pale ak nèg sa, paske nèg sa gen tèt di twòp, yo pa tande moun, nèg sa se move imaj ke y ap prezante pou fanmi an. Mwen m pale yo deja, li ka toujou ti frè m, men konpòtman yo pa bon, si nèg yo vle mwen menm pou m konsidere yo nan vi m, y ap chanje. Men jan nèg yo ap reyaji a la, mwen menm m pa nan kole dèyè m avèk yo. Bondye konn chanje, ou pa janm konnen pitit. Pou Bondye chanje w manmi, fòk ou ba l volonte w wi. Bon bagay la manmi, wè tout tan w ap di pou m chita nan kay la wè l. M tande sa Alain di. Ou oblije chita, fò w chita. M pap ka rete menm kote avèk li paske lè m ret nan kay la, s on pwoblèm pou li. Sa nou konnen divizyon ka regle? Divizyon pap regle anyen non. Nou se frè. Papa nou mouri kite nou nan men nou. Hein se mwen menm ki la avè nou, se mwen pou nou swiv. Sa Alain ap di a se gran frè nou li ye, li gen rezon poul dil paske depi aprè lanmò premye pitit mwen an se Alain ki pran plas premye pitit mwen. Ok manmi de tout fason ke mwen pa nan fè pil tan chita la di dim rezon paske ou fèm vin la menm yon anvlòp nan mwen ou pot yon chèk? Se pa chèk non kòm nou te konnen. Nou kapab wè l. Sa se testaman. Dènye volonte papa nou avan l te mouri. Ya, m t ap tann sa wi mwen. Ay, se ka la n ap ban mwen pou m fè sa m ap fè a, jis ban mwen non. Enben Mak, sa k gen ankò? Si se kay la yo ba ou, just m ap kite l ba ou m sòti. M pa gen pwoblèm. Men m poko fin li l, nou pa ka nan diskisyon. Li p ap deranje m non, si w di kite l la tou. Ok. E premye pawòl ke papa nou te di nan testaman an, li di ke Jenny genyen 30 pousan nan byen sa k t ap vini pou papa l. Oh, men se papa w ki di l li genyen l ladan l. E y ap ba li byen sa a. Se lè l marye, li gen pitit. Se lè sa a y ap ba li 30 pousan pa l. Manmi, manmi, ou fin di yon bagay, se papa m ki te di l, e li ekri l la, pa gen pèsonn k ap vin kontredi sa papa m te di a. Ok. Dezyèm sa papa w di ankò, li di ke Alen ap responsab tout byen yo. E l ap ban nou yon chèk chak mwa.